Bonjou, bonswa tout moun, se ti zanmi lasante ki rantre lakay ou. Ankò yon fwa, m vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Kote ke jodi a nou pral pale kòman pou itilize yon mas sòsèlrik. Ou pa konn wè yon moun, kèlkeswa kote l pase, kèlkeswa kote l rive, li toujou jwenn moun ap nwi l, anyen pa ka mache pou li, menm si l mennen kò l byen, l mennen bak li byen, li pa fè moun anyen, moun rayi l pou granmesi. Moun ap voye atak dèyè l maten, midi, swa. Li konn rive kèk kote l ap mande Bondye sa m fè m ap peye. Enben moun sa a, se tankou dyab la, sòsyè a, lougawou a, li mete yon mas sou ou, li mete yon idantifikasyon sou ou. Kèlkeswa kote w pase, kèlkeswa kote w prale, enben, depi w rive bò kote sòsyè a, kote moun ki gen sòsyè a, lougawou a, enben l ap idantifye w imedyatman. Sa w tande a, tout bagay ap mal mache pou ou. Enben, kisa w pral fè? W ap pran yon bòl, w ap mete dlo ladan l, w ap mete sitwon, w ap pran yon sitwon oubyen de sitwon. W ap koupe sitwon, w ap pije sitwon an mete ladan l. Fòk li byen santi sitwon an. W ap pran lay, w ap pile lay la, w ap mete l nan dlo a, w ap mete sèl nan dlo a. Epi w ap pale sou dlo a, w ap di gade, wetire tout mas sòsèlri dyabolik sou tout sa yo te mete sou tout vye pawòl, tout mak didantifikasyon satanik, sòsèlrik yo mete sou lavi m, m elimine tout. Ou priye, ou priye, ou priye, ou priye. Bon, w sonje sa, w ap pran yon bòl kristal, w ap pran yon bòl kristal, w ap mete dlo ladan l, w ap mete sitwon, w ap pire sitwon, ou gen dwa pire yon sitwon oubyen de, ou pile lay, yon grenn lay oubyen de lay, ou mete sèl ladan li. Epi w ap fin mete l nan bòl kristal la. Si w gen yon gwo bòl kristal ki ka kenbe dlo ou benyen, ou ka kite l ladan l. Men si w pa gen yon gwo bòl kristal ki pou kenbe dlo a, pa bliye fè l avèk dlo tyèd, li t ap preferab pou fè l ak dlo tyèd. Enben, lè w fin prepare l nan bòl kristal la, w ap vide l nan yon bokit, w ap ajoute yon ti dlo ladan li, epi w ap benyen, w ap fè sa pandan 3 jou a minwi. Fè l youn dèyè lòt pandan 3 jou a minwi. Enben, m kapab di w w ap libere de idantifikasyon satanik sòsèlrik sa a ke yo mete sou ou a. Pa bliye like, pa bliye abone, pa bliye kite yon kòmantè. N ap wè nan yon pwochen videyo.